Mwen pa byen ak Lyon, chak yon kote, kote nou jwenn bagay sa, mwen pa byen avèk Lyon. À vrai dire, paske nou pa wè nou ansanm chak jou an, men timoun, travay ret travay. Si m ap travay, m pa ka nan fè foto, m pa ka nan fè vlog, m pa ka nan fè lòt bagay. M pa kapab. Si m fè yon jounen nan tounaj, ou panse lè m sot nan tounaj la m fatige, foto m pral fè e lòt bagay m pral fè timoun? Mwen menm avèk Lion nou kouche sou menm kabann. Nou manje sou menm tab. Nou dòmi menm kote. A vrè di, se pa paske ou pa wè nou sou nèt la ansanm. Se pa paske ou pa wè nou sou nèt la ansanm pou panse ke nou pa ansanm. Nou dòmi menm kote, nou kouche sou menm kabann, nou kouvri a menm dra. Nou dòmi fouk nan fouk, a vrè di. Wi, w ap kontan wè l. Yo dòmi nan bagay la. Bagay nan bagay. W ap kontan wè l, epi w ap anbrase l, w ap pase avè l pou w al mete l chita. Pandan w ap vin avè l, kounye a mwen m ap vin parèt. Kounye a w ap gade m Angie, w ap di konsa, o, se pa ti dam ki te fè ladesant lakay nou an? O, apa l la toujou? Kounye a w ap di, ebyen, e avè l wi, Jim marye an. W ap di, kisa? Avèk Jim marye? Hey, ou gen bagay pou di m. Vini, vini, vini. Kounye a mwen m ap gade w. madan G? Non, li te renmen G. Li te al, li te vin pati. Li pa rantre kounye a. Kounye a la, lè w ap di vini, vini, ou gen bagay pou di m, pitit. Kounye a w pral chita, kounye a w ap di, bon, sezisman sa a, ou te gen pou di m, e kounye a w di m li, kòman avè l G marye an? Lè w fini tou w pa t janm te rele m ou di m G marye non. Kounye a w ap di, ebyen pitit, se te yon long istwa, m pa konnen sa k te vin pase, fi a te rete, rete l, epi lè m tande G rele m, l ap anonse l ke li pral marye, li gen moun nan vi l, bagay sa yo, lè m gade m wè e fi sa. Mwen menm avè l, nou pa janm bagay. Epi li gen yon pitit ankò. W ap di l gen pitit, w ap di wi. Li gen yon pitit la ki nan nenpòt 10, 13 an wi. Yon gwo jèn fanm wi. W ap di, hey, non, gen bagay pou di. Enhen. Kounye a la mwen menm, lè w gade m la, m ap di w bonswa, w ap gade m, w ap twazyèm, ou p ap reponn mwen. Tande? Ou p ap reponn mwen. Hello Zen Kreyòl, hello Zen Kreyòl. Sa w fè nan bagay moun yo? Hello Zen Kreyòl, hello Zen Kreyòl. Timoun, m gon mwa la, m pa janm konn sa k ap pase sou entènèt non. Nou ka pa kwè sa m di nou an. M gon mwa m pa janm konn sa k ap pase sou entènèt. M pa konnen, m pa konn anyen k ap pase sou entènèt timoun. M gon mwa la m just konsantre m avèk feyton m ap choute isit pou m rantre lakay mwen. Pitit mwen manke m, kay mwen manke m, kabann mwen manke m, manje lakay mwen manke m. M gon mwa m ap choute, m ap choute isit pou m rantre lakay mwen. M pa konn anyen k ap pase sou entènèt. Si gon bagay k ap pase sou nèt la, m pa konnen. Bagay ki di wi. Lè bagay ap pase sou, lè bagay ap pase sou nou, yo pa konnen. Mwen m nan lòt planèt. Mwen m nan lòt planèt. M pa konn anyen. M nan lòt planèt timoun. M pa konn anyen sou nèt. M pa konnen, m pa bezwen konnen tou. Ya, mamita, m pa konnen. Mamita, m pa konnen. Non, nan sal a manje, nan salon an pou fè sèn nan. E, nan salon, ou konnen m ap vin, m ap parèt, m ap parèt ansanm avèk yo. Timoun, m pral ale wi. Non, l ap frape, l ap frape, l ap frape pòt lan, w ap vin ouvri. Fò fon ti laji paske ou konnen m ap vin parèt la. Ok, m ap sot la, tande, m ap sot la pou nou kwaze avè yo la. M soti nan douch la. M pral ale, mes amours, paske ou konnen nan tounaj m ye. Nan tounaj m ye, fò m ale. M al pran sèn, e mwen k pral jwe. M ale, m ale, mes amours. Bye bye, mes amours. M prale pou m ka al pran sèn. Dakò? Dakò. Sisi, ma chérie, mamita, Carolina, Haitian, Haitian, m pa ka di bagay sa non timoun. Les jumelles. Hello Zen Kreyòl, hello Zen Kreyòl. Jumelle mwen yo, kòman nou ye? Fafa, Fafa ma chérie. Hey! Cyber, kite nou fini sa. Ou konnen Cyber, ou ka de, ou tande lo kede keda, m pa konnen. Se tout kede keda. Ale pou m ka sòti pou m bwose nou. Ya. Depi w di aksyon, aksyon tou pou mwen, tande. Ehe, m ap tou parèt tou, wi. Timoun, m pral jwe, m ap kite jumelle mwen yo, wi. M pa ka di l. Bon, m al di l la, talè w a tande yo fè remix avè l. Li di nenpòt jan, men talè yo pral fè remix avè l, ou tande Fedna te di. M prefere pa di, tan pou m di tenten. Hello Zen Kreyòl, hello Zen Kreyòl. M pral pran sèl m ap vini. Lòt di aksyon tou pou mwen. Oyite. Oyite. Toke de keda. Toke de keda. Lè m ap parèt, se lè w pral di ann al chita, ann al chita, m ap tou parèt, tande. Ban m di w, lè w pral di ann al chita, ann al chita, m ap tou parèt nan sèn nan. Fò w kontan wè l, w anbrase l, w al tout bagay. Talè y al pran m nan remix la, m a okipe yo. Dèyè m twò long, m pral koupe ladan l. Bon, vin nan sou kounya, wè si m poko ka vini. M pral pran sèn, m ap vini, mwen k pral jwe. Ke, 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 ke. Non, live lan la, wi, m di moun yo ap vini.